Ok, nou wè m fin dekoupe kawòt mwen yo, jenjanm mwen, yo prè. Depi w byen lave yo, ou pa bezwen kale yo. Paske sa ki pi enpòtan nan kawòt la, po kawòt la enpòtan anpil. Depi w byen lave engredyan w, kounye a m pral mete yo nan blender an pou m ka al blende l. Ok, kounye a m fin mete yo nan blender an. M ap mete dlo an ladan li. Pou m al blende li. Pou m ka fè ji an. Ok, ok, kounye a menm menm m pral koule kawòt mwen an ansanm avèk jenjanm lan pou m ka pran ji an. Ok. Ok, kounye a lè m fin blende kawòt lan avèk jenjanm lan, mwen pran ji an. Fò w pran l san sik. Kounye a la, nou sonje m te montre nou ke mwen genyen yon sitwon. Ok, mwen gen sitwon an nan men m. Kounye a, se kounye a m ap mete sitwon an ladan l. Lè m fin blende kawòt lan avèk jenjanm lan, m pran ji an. Kounye a m ap ajoute sitwon an ladan l. Men fò w pran li, lè w pran l, fò w pran l ajen, le maten, lè w leve, ou pran li san w pa manje pou w ka San w poko manje pou w pran on vè lan le maten avan w pran avan w manje. Se konsa pou w pran l epi n ap wè guys apre on semèn n ap wè de rezilta. L ap on bon detox ki bon pou kò nou k ap ede nou tou pou nou pèdi pwa. Al eseye epi pou nou ka fè m konnen. Mwen kontan guys pou m te avè nou. Ok Subscribe like share See you nan yon lòt video Ciao ciao.